Menm Roselin Deronette sa a ankò kouri rele madan pastè a, kouri rele asistan pastè a, kouri rele m tande kouzen pastè a etc. Pou ap mande kisa k gen, kisa k gen. Menm Roselin Deronette sa a kouri rele sè pastè a pou ap chèche konnen kisa k gen, kisa l bezwen fè, bòz. Sa a se pa homme de Dieu sa rele, se pa ede yon moun ou di ki se frè w sa rele, se pa ede yon moun ki se zanmi. E m ap pale espesyalman avèk kouzin pastè a k ap gade m la, paske chak live mwen fè, li wè l, mwen tande l. Nan tape la. M ap viv tan Bondye m vle m viv. Lòm pa ka trase jou m. Lòm pa ka mete m devan dyab. Lòm pa ka fè reyinyon sou do m. Si gen reyinyon Bondye konn kouman pou l kraze reyinyon yo. Fè kè w kontan. Ou menm m pa di w li avèk yon modesti, m di w li avèk tout nanm mwen. M pa kwè nan aza. Li pa egziste pou mwen. Tout sa k ap rive m ap sèvi m yon byen. Tout sa k ap rive mwen ap sèvi m yon byen. M aksepte soufri kòmsi li te dous. Li p ap dire lontan, byento l ap sispann. Ak Kris ma va kontan, ma piske. Si chemen mwen nwa. Ma obeyi li, la pwoteje mwen. Menm si tout moun ta leve kont mwen, e tout bagay nwa. Li pap manke, li genyen pou l fè. Ekoute, m vle. T ap woule nan Karayib maten an. Telefòn mwen kraze avèk anpil moun k ap rele m, anpil fanatik. E m ap tou remèsye gran frè mwen Andy ki t ap eseye mete m an kontak a Radio Caraïbes. Pandan m rele, mesye yo genlè te gentan fini jounal la, mwen pa t gen chans pou m rantre. E sa n ap fè maten an la a, n ap eklèsi. Se pa yon zen, se pa yon buzz, nou jis ap eksplike kòman mwen te fè pale avèk dezyèm pastè legliz la. Mwen pa t janm pale avèk dyak legliz la. E kouzin nan, li di m te pale avèk dyak legliz la, but avan m bay eksplikasyon, silteplè, m ap mande tout zanmi chanèl la, kèlkeswa gwoup ou ye ladann nan, pataje live la. Paske talè a m pa t gen son, paske m pa t vle mete mikwo tèt la, paske li fè bò tèt mwen fè m mal, so li too tight. So m t ap eseye ale nan son dirèk nan studio a, men nou pa t tande m. I'm sorry about that. So m ap mande tout moun, tout moun, nou konnen m pa renmen mande pou nou pataje. Depi w wè m mande nou pou nou pataje, li enpòtan. Mwen ta renmen Bob C, ki se yon jounalis ki travay nan Karayib, jwenn mesaj la. Mwen ta renmen tout lòt mesye yo ki te avè l la jwenn mesaj la. Aprè live sa, mwen gen pou m rele mesye yo pou mwen fè yon aprètman avè yo, pou m bay story pa m nan. De sa kouzin pastè a di sou Radio Caraïbes. So nou deja genyen Wilson sou liy lan, nou gentan gen Labadi, Blòdè Ti Wil sou panèl la, mesye yo pral bay kisa yo panse de sa k ap sikile sou Radio Caraïbes. So now, m pral bay eksplikasyon an. Silvouplè, pataje l. E pandan sa, ban m yon segond. Ban m yon segond. Èske nou la? Èske l monte? Èske l monte? Live la monte? Ok, good. Ok. Yon segond. E... Ok, good. So, nou pral bay eksplikasyon e m ap pale espesyalman avèk kouzin pastè a k ap gade m la. Paske chak live mwen fè, li wè l. Mwen tande l. Nan tep la, kouzin pastè a voye bay Bob C. E si n ap swiv, avan m bay eksplikasyon kòman m te fè pale avèk pastè dezyèm legliz la, si nou tande nan tep la, kouzin pastè a di ke li pa vle Bob C pale sa nan radyo. Nou menm k ap tande tep la, nou menm ki te rele m nan telefòn mwen pou n di m al tande Radyo Karayib, anpil moun, telefòn sa wouj tank moun rele m. Now, si n ap tande, se kòmsi s on mesaj zanmitay. Kouzin nan ka byen avèk jounalis Bob C, li voye yon mesaj bay Bob C. Li di Bob C, please, piga w pale sa nan radyo, paske bagay la pran yon lòt touni. Èske Radyo Karayib fè erè? Nou pa konnen. Sa se nou menm k ap gade, se nou menm k ap tande, nou menm ki te tande maten an nan Karayib, se nou menm ka konnen èske Radyo Karayib fè erè oubyen l pa fè erè. Paske mwen tande nan tep la, yo voye ban mwen, ke dam nan di li pa vle l moute nan radyo. So e sa k fè, m ap mande mesye yo, nou pa pral lapide kouzin pastè a. Paske li ka pa t konnen kote m jwenn enfòmasyon an. Se sa m pral ba li. E sa m pral eksplike l. So, kouzin pastè a pa gen anyen pou wè tankou pou moun ap lapide l oubyen pou di kouzin nan di, kouzin nan pa t dwe fè sa, kouzin nan mechan, kouzin nan pa t dwe pale de Deronette nan radyo. Non, li pa konnen. Li fè yon erè, menm erè m te fè avan an, kouzin nan fè l, se konsa m wè l. So, m pa vle pèsòn moun pou al lapide kouzin nan paske jan l voye mesaj la, li pa voye mesaj la pou y al avili m sou radyo oubyen pou y al pale l sou Radyo Karayib oubyen pou lemond antye pral tande l. Sa ka rive, Radyo Karayib te vle fè l pase maten an, li fè l pase. E Radyo Karayib tou ka gon rezon ki fè li fè mesaj la pase. Sa m poko gen pwoblèm a sa ditou, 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 paske mesye yo pase tep la. Sa ki enpòtan, m ap tande. M pa kouri jije, kouri jump sou kouzin nan, kouri di kouzin nan pa t dwe fè sa, sa l konnen. So, sa ka rive se konsa pou kouzin nan te fè l, epi mwen menm pou m te eksplike poukisa m te pale avèk dezyèm pastè legliz la, nan ki sans, nan ki kontèks mwen te jwenn nimewo dezyèm pastè legliz la, fòk sa te rive pou m te ka eksprime m, paske m pa t vle eksprime m, paske m panse l pral fè yon lòt tole ankò. So now, n ap mande tout moun ki anba live la, avan m eksplike kòman m fè jwenn nimewo telefòn dezyèm pastè legliz la, pataje l. M ta renmen tout jounalis Karayib yo pou yo tande l, si se posib pou m pale nan radyo a oubyen menm sa m pral di a, m ap fè l. Men si yo gentan jwenn mesaj la, yo gen dwa jis pran vwa mwen, epi yo di, bon mezanmi, men repons pastè Deronette oubyen men repons frè Deronette te bay sou chanèl YouTube li pou pi fasil. Ok, so now, mwen pral bay eksplikasyon an. Thank you, Sè Marie. Sè Marie Pierre di m t ap pale pou kont mwen. Sè Malène gentan rele m, li di m ap pale pou kont mwen. Pataje, pataje, pataje. Pataje, pataje. Pandan w ap pataje, pandan w ap pataje, pandan w ap pataje, e n N ap di tout zanmi pa m yo, kèlkeswa moun nou wè ki anba live la, k ap joure oubyen k ap pale, konnen se moun ki pa zanmi chanèl la, ok, ki te tande tout sa k ap pase nan lòt platfòm, li antre jodi a pou l tande. Si nou ta wè l joure, please, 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 kèlkeswa moun nan ki ta joure, ki ta ekri yon move bagay anba live la, silvouplè pa reponn. Jan m te di yè swa a, si nou reponn se kòmsi se mwen k reponn. Silteplè. Mèsi. Ok. Now, Bob C, lòt mesye yo, m pa sonje non nou paske Masnè Beauplan voye non pou mwen. M pa sonje lòt non mesye yo. Bob C, tande byen. Mwen gen telefòn Bob C. Si m gen telefòn Bob C, ki moun ki ban mwen l? Masnè Beauplan. Èske m ka rele Bob C nan telefòn li san ke yon moun pa ban m telefòn Bob C? Ki se yon gran jounalis k ap travay nan Radyo Karayib. Se yon moun pou ki ban mwen l. E pa sa Bob C, si w ap swiv mwen. Se yon moun pou ki ban m nimewo telefòn ou. Now, Anpil respè mwen gen pou madan pastè a, ki se makomè m, ki se bon zanmi m, e yo ap toujou rete bon zanmi m. E sa pa pral deranje m a sa moun ap di pou m ta dekouraje. Pandan m te nan konvèzasyon, W ap tande Bob C? Pandan m nan konvèzasyon avèk madan pastè a, madan pastè a ki se bon zanmi m ke mesye yo gen nan men yo toujou. Mwen ekri l, mwen di bonjou, mwen pas. Kòman w ye? Kòman pastè ye? Men tèl bagay, tèl bagay fèt tèl jan y ap di deyò a, kòman w konsevwa sa?